Ou pa wè ti sousou ki rele ti sak konn fè YouTube bagay komedyen YouTube la. Ti Jeff 3, 3 ki bagay sa. Ou pa wè yon bagay m te di de Jimmy Danger lundi lè rumeur t ap kouri yo di ke misye malad. Lè rimè t ap kouri yo di ke misye malad. Lè m vin nan mikwo a lundi la m di ke sa ka rive se pa vre. Sa ka rive se divèsyon l ap fè. Misye konnen byen gon bagay aktyèlman la ki sou li. E medam, mesye, Jimmy Danger te gen gwo ankèt sou li. Anpil plent pote. E pa nan lapolis e bagay Montréal. Nan dènye nivo ransènyeman. M anèk sot Boston m vin isit, m gon rankont, aprè sa, 2 nèg m rele e La Planta avèk di yo sa, m di mesye, piti a pral an danje wi, paske, m di mesye, gon kote m wè non misye la, foto l, bagay yo pral difisil nan men misye lòt semèn. M sezi. M rele di yo, La Planta di, e vre? Di yo sa di, e vre? Bay m ka pale, m di non. Pa pale. Se pou sa lè w wè misye y ap kouri bri malad la, m di, a, sanble se bagay sa a misye konnen l gen dwa fè pòz, l ap sot sou rezo a trankilman, paske l gen dwa gen kèk moun ki soufle l sa. E kòmsi John Colem Morvan gen dwa gon dosye la, epi gon moun swa ki gentan konn dosye a, oubyen yo te tcheke sou li sou dosye a, epi li jis rele m, li di, Morvan, gen tèl bagay, fè yon ti poze semèn sa yo sou bagay rezo a, fè yon ti trankil. Mwen m panse se sa misye konnen ki fè ke li fè yon jan l ap retire l gradyèlman sou rezo a pou moun pa konn afè l epi l fè bri kouri malad wi. Lendi a mwen e sa m panse. Se poutèt sa m di gen dwa se divèsyon. Lè m di gen dwa se divèsyon, misye pa malad vre. Ou konn sa ti visye k rele Jeff Tawa fè? Li pran kote m di misye pa malad vre, men l pa pran kote m di gen dwa se divèsyon an, epi l pran kote m di misye gen dwa se divèsyon, misye pa malad vre. Se sa m konnen m konnen an, yo gen dwa fè l, on moun gen dwa ba l on ti detay sou li, on moun gen dwa di l sa. Li pran ti pati kote m di li gen dwa pa malad vre a, e li l pran, epi l poste sou bagay li, epi l di misye ap bay manti, ou wè tèl bagay, men l pa pran pati kote m di li gen dwa pa malad vre, se divèsyon l ap fè a. Li pran l, li fè l pon rezon. Se menm ti gwoup ti visye Michel Martelly yo a, e lè m ap frape vòlè sa yo, yo menm e souflantchou yo ye. Paske ou konnen li ki te jeran Olivier Martelly Santo Domingo. Ou konn se li ki te jeran Olivier Martelly Santo Domingo. Non sèlman jeran l, Olivier Martelly mete sou bato menm yon Mercedes Benz sòti Miami al jwenn ni anndan Santo Domingo. Tankou yon ti visye konsa lè m ap frape Olivier Martelly. Èske l ap janm santi l alèz? Li p ap rayi m pou lavi? On ti visye konsa k pa t espere si l ta woule on machin, epi li wè pitit on mafya ki sot okipe on peyi, nan fè ti jeran ti kay li, netwaye kay li pou li Santo Domingo, li wè l voye on kalite Mercedes fè l kado lòt bò a konsa pou l woule. E pa touye nèg sa ta touye m lè l tande m ap frape fanmi Martelly. Èske w konprann? Lè yo itilize l kòm ti egare, swa li popilè y ap itilize l epi pou nèg yo menm fè kapital yo, li menm kiyès li kont? Se John Colem Morvan. Ou p ap janm wè Olivier pran pati sa pou l mete sou Instagram ni l p ap pran l. L ap toujou pase pa ou menm tanm ti souflantchou pou l fè w fè travay pou li. Konprann? Pou l fè w fè travay pou li. Paske nou ne ti visye. Nou ne grangou. Nan kèlkeswa pòt Bondye ouvè pou nou, men nou ne pou n trennen nan lestomak nou devan vagabon. Mwen m s on nèg ki popilè nan yon peyi. M ap fè politik, m ap frape yon ta de nèg ki gen gwo mwayen ki te ka fè dil avè m. Men, èske w wè m janm antre nan kan yo? Gon bagay ki rele moralite avèk yon kesyon de edikasyon familyal paske gen de bagay m fè se pa mwen John Colem Morvan ki ap gen pwoblèm se John L. Armstrong Morvan. Se Morvan G. Robinson k ap gen pwoblèm. Se Morvan Jimmy Carter k ap gen pwoblèm. Se Morvan Max Hades k ap gen pwoblèm. E se Morvan Gittenberg Eugene. Se Morvan Sista Biwini, se Sista Nadège. Se yo k pral gen pwoblèm. Paske non yo pral sal. Kèlkeswa jan w vle l la. Sitou, yo pa renmen lè m ap frape Ayiti kont ou ni deja. Konprann? Ou menm èske w gen fanmi? Kiyès ki konn fanmi w? Kenn ou mèt te fè jeran la ka Olivier Martelly. Kiyès ki pral konnen? W ap fè jeran, y ap wè se yon bèl bagay. Pandan si w chita sou tab w ap manje a nèg sa yo, Martelly ak pitit li, w ap santi se kòmsi w chita kot wa, kot yon wa ki sot nan syèl. W ap santi se ou chita kot pitit Bondye. E poutan mwen si m chita a nèg sa yo, m ta pran yon kiyè met nan bouch mwen, m ap santi m chita kot Izo. M ap santi m chita menm kot a pitit Izo. M ap santi m chita menm kot a Ti Lapli ak pitit Ti Lapli ap manje kòb kriminèl, ap bwè san pèp ayisyen an. M ap santi m kòm yon kriminèl. Voilà la différence entre vous et moi. Se diferans lan sa wi. Se diferans lan sa. Paske gon kote m soti, gen de moun m pa pran yo pou moun. Paske gon edikasyon de baz, edikasyon ki plis enpòtan lan se edikasyon familyal li ye. Depi w pa gen sa, menm si w te gen doktora, ou pa anyen non. Ou ka fè nenpòt kwa. Ou ka poze nenpòt kèl aksyon. Menm si w te gen doktora, gen de refleksyon pou w fè yo, fò w gen edikasyon familyal. Ale di si w ne tchoul, mwen m pa ne tchoul e m p ap janm tchoul. Si ou menm, machin ou se Olivier Martelly kot soti l Miami, pandan w jeran l Sendomeng li ba ou l. Mwen menm an 2004, e mwen ki te fè plis pwen nan filo, 1181 pwen sou 1700, sista Biwini sa. Te gon pastè nan legliz la, e frè Guillaume, epi l achte yon machin fè m kado yon Subaru alepòk. Ou tande zanmi, sa vle di sè m. Lè w tchoul konsa, pa kite nèg sa yo mete w devan pou y ap mete w nan sitiyasyon difisil. Pa kite y ap fè w fè djòb sal. Paske pa aprann fè djòb sal pou moun. Depi w nan fè djòb sal pou moun, w ap tonbe. E w ap tonbe lèd. John Colem Morvan p ap janm vin pran mikwo sa la a pou m ap kraze yon antreprenè pou m ka fè yon lòt antreprenè anrichi l. John Colem Morvan p ap janm pran mikwo sa la a pou m ap kraze yon antreprenè pou m ap fè yon lòt milyonè sou do l, kòmsi k ap fè menm biznis avè l, kraze sa pou lòt biznis pa l la ka mache. Men lajan pa w ou menm. Depi m fè l, m se premye nèg k ap pase. Lè sa nèg la pa bezwen al fè anyen. M pa stil de nèg k ap pral kanpe anfas yon politisyen pou yon lòt. Jamè. Ok? Ti sousou. Ou pa ka sot Leyogàn, ou gen bannann nan peyi w. Ou gen sik nan, ou gen kann a sik nan peyi w. Epi kounya pou w ap vin fè tchoul Olivier. Ou konprann, ou menm arive ap poste bagay m ap di pou w ap vin mete nan yon bagay. Hein? Bon, m pa medsen. Bon, menm si m te di Jimmy Danger pa t malad. Lè lakay li m ap dòmi. Menm si m te di sa. Ki dwa ou menm pou w a pral pran? Li te vin konsilte anndan lakay mwen? Ale di w deja la, an patan yo wè s on ti visye w ye, s on ti, w ap fè yon djòb. Paske m di, gen dwa se divèsyon. Li pa malad vre, ou pran pati m di, li kote li pa malad vre, ou kite rès la, epi w vin fè divèsyon. Kiyès ou vle fè sa? Kiyès ou vle bay bèl la? Yo, e yo k fè w fè l, e pa ou k al fè travay kòmsi ki enterese a emisyon m vre, ou pa vrèman branche politik. E pa ou ki enterese a emisyon m vre pou pral fouye tout emisyon m, epi pou al chita pou al koupe. Non, se Olivier k voye l ba w. Pa bòs ou, se lòt vwayou Martelly yo ki voye l ba w. Ou pa wè lè nèg sa yo tèlman kriminèl malgre Jimmy Danger pa nan politik. La yo wè l gen dan anpil moun anba live li, yo gentan fon jan Martelly gentan fon jan l ap rekipere l pou l ba l on mesaj pote. Aprè sa, li k t ap joure sou Michel Martelly, joute choute. Aprè Michel Martelly desanm nan fin ba l 10 000 dola nan otèl Gita. Aprè sa l sot ba l on lajan la ankò pou l fè biznis a madanm ni. Aprè sa, kisa w wè? Ou pa wè l vini nan mikwo kisa l ap fè? Li gentan pwomote Michel Martelly. Li di w, jan peyi a ye la, se sèl Martelly ki ka retire l kote li a. Ou wè s on nèg ki pa edike, ki pa gen konviksyon. Avantyè l ap joure nèg la, epi kounya l ap pwomote l. E sèl li ki ka X, e li sèl li ki ka Y. Malerezman pou li, gade kote l ye kounya. Ti piti, ti konsèy mwen ka ba ou, se ke ou rive Etazini Damerik. E ou lè ou pa Sendomeng ankò, ou pa Chili ankò. Ou rive nan yon gwo peyi. Jere tèt ou pou konstwi fanmi w, ok? Olivier pa anyen, Martelly pa anyen. Nèg sa yo fè tout sa w konnen m konnen an. Rich ou wè yo rich, ou wè yo gen bato, Tout gwo bato, tout gwo kay ou wè nan Tampa Bay lan, sa yo se kòb Ayiti k fè yo. Pa panse se nèg yo k fè yo vre. Se avantyè la. Nèg yo nan vòlè, nan fè dil, yo fè sa w wè k la. Pa, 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 al konstwi tèt ou pito. Kontinye fè komedi w, sòti tèt ou epi konstwi fanmi w. Ok bòs? Pa atake, pa atake John Colem Morvan. Sèl ti konsèy, sèl ti konsèy m ap ba w pitit gason.